sèvitè w ap koute, o non de Jezi. N ap mande w frape men w pou n kapab aklame prezans Bondye nan lavi sèvitè a. Mèsi, ou kapab chita. M pa pral, m wè l gentan nenpòt 11 è konbyen la, m wè 20, 21 m gen. Ok, m pa pral preche, men m ap pral fè nou li pawòl yo nou menm menm. Epi sa, m ap priye, m ap fin priye pou frè Pòl, m ap fè w ale. M ap tann nou aswè a pou kontinite sèvis de konsekrasyon, pou nou remèt lavi nou bay Bondye, pou nou rejte vye sa k pa bon. Ok. Anvan m fè nou li, an nou tande on rèv. Ban m di, on revelasyon madanm mwen fè maten an, li pa gentan di m sa, e talè a l ap di m sa la. Monchè o. An nou tande. Pou wè travay dyab nan peyi. Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Mwen fè revelasyon, se pa yon bagay m renmen di. M sot lakay la, m pa di pastè sa, piske m konnen m p ap di sa legliz la. Men sa k fè m vin cho, m vin frèt, se pandan m wè y ap antre avèk frè Frisnè legliz la. Koulye a lè m wè y ap antre avè l, m pantan. Epi lè m wè y ap vin a sè Meda ankò, kè m sote, m di konsa, li bon pou m di revelasyon an. Mwen wè se mwen e ma pastè ki te nan lari n ap antre lakay la. Nou te sou moto, men lè n rive devan kot pastè Rolè a, nou wè yon gwoup moun devan nou k ap monte avèk yon kabann. Men kabann nan li gen 3 moun ki kouche sou kabann nan. Men 3 moun yo vivan, yo pa mouri non, men yo pral antere yo tou vivan. Koulye a pandan y ap monte avè yo. Epi lè m wè moun yo wè nou dèyè yo, yo mache pi vit. Epi lè yo rive nan kafou kot Ti Bobo, yo lage kabann nan epi yo kouri, yo kite moun yo sou kabann nan. Epi m wè mwen menm a pastè, nou pase n ale. Epi n wè lè n rive kote devan kote pòv la, m di woy, Manno pa w ale. M di moun sa yo ou wè yo pote la a, se 3 moun yo pral antere tou vivan wi. Manno di kote w wè yo? M di an ou pa swiv sa moun yo k devan nou sou kabann nan moun yo pote yo. Li di woy m pa gade sa non. M di an nou retounen n al gade yo. Koulye a l di m p ap retounen paske se pa moun mwen yo ye. Koulye a m di ah moun yo sou kabann nan yo kouvri ou pa janm konnen si w pa gen moun pa w nan yo an nou retounen. Koulye a l di ah m p ap retounen. Koulye a m di ah cheri an n al gade non. Epi m wè li mete moto a kanpe devan kote pòv la, li retounen l al wè moun yo kouche devan kote Ti Bobo a sou kabann nan. Epi lè m wè l wè moun yo, l dekouvri yo sou kabann nan epi l ap pale ansanm avè yo, kisa yo gen, kisa k ap fè yo mal. M wè moun yo pa ka pale, sa k ap manyen tèt, m wè y ap manyen tout kò yo. Y ap manyen kò yo, y ap manyen kò yo, men yo pa ka di anyen. Epi tou, pa gen yon moun ki pou ban nou yon esplikasyon de yo menm. Epi m wè koulye a pastè dekouvri dra a, l ap priye pou yo. Pandan l ap priye pou yo, gen yon mesye wo ki sòti kote Sigora. Men se devan kote mepriz la, se la l te kanpe. L ap kouri vini. Lè l rive devan kote Ti Bobo a, li di, Iranès! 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 Sa w gen w anmède m konsa? Li di, m pase anwo, ou bare m. M pase anba, ou bare m. M pase devan, ou bare m. M pase dèyè, ou bare m. Li di, men twa moun y ap mennen ban mwen. Mwen menm, mwen m konnen se kote mepriz la moun yo ap sòti. M kanpe kot mepriz la, m ap tann yo. Epi poutan se anba moun yo ap sòti, men w gentan rive anvan, ou fin pran moun yo nan men m, m p ap ba w sa. Koulye a m wè pastè di, ebyen depi w wè m gentan pre w, m pre w nèt, m p ap ba w. Amèn, amèn. Epi pandan m wè mesye a di, w ap ban mwen yo. M di pastè di mwen m p ap ba w yo. Koulye a m wè mesye a retire rad sou li, li di bon m ap konnen si w p ap ban mwen. Epi m wè m kanpe la ansanm a pastè. Koulye a mesye a retire tout rad sou li, li kanpe tou teni. Li di mwen m ap pran yo. Pastè di mwen m p ap ba ou. Epi m wè pandan nou te kanpe bò kote pastè, epi pastè di konsa, N'ayez pas peur, nou nan batay. Epi m wè sèlman m te kanpe bò mi an, epi m wè m sèlman rale yon ti bout yon ti bout koulin. Men ti bout koulin sa anba chayna lakay la m mete l. Li pa koupe, li la l pa ka fè anyen. Koulye a m wè se sèlman m rale ti koulin nan, m koupe de ponyèt mesye. M di depi m koupe de ponyèt nou fè sa w ap fè a. Koulye a m wè m kanpe ti bout ponyèt yo ap souke konsa epi m pran yo, m voye yo anba kay nou wè kote ki anba pye kenèp la, kay mèt Tobi a. Epi m wè gon moun ki kanpe nan kay mèt Tobi a, li di, vin pran ti bout ponyèt yo, m p ap kenbe yo pou nou. Epi se lè sa a menm pastè reveye m, li di m leve ui 4 è pou al kòmanse fè preparasyon. Se sa m te wè Bondye beni. Ah wi, ya. Bondye beni w. Amen. Ah, epi ya. Fache, pa fache, pa gen piyay. Ah, epi ya, ya. Moute. Bondye beni nou. Wa wè? Li ouvri, li ouvri, wi. Li ouvri, wi. Li la, li la. M pa vle ale avèk rèv sa a, paske m te vini m t ap eksplike frè Gustave li. M pa t di pastè sa, m pa t di pyès moun sa, epi m ap eksplike yon lòt moun li. Yè swa, pandan mwen kouche, men nan 2 zè, 3 zè 19, m reveye. Men abitid menm lè m toujou ap reveye, men lè m reveye m toujou redòmi ankò. Epi, men m pa janm gen dòmi, m ap mande sa k fè m pa dòmi. M ap panse, m pa janm dòmi. Dòmi pa janm pran m. M pa konnen lè l vè 5 è, jous lè 5 è, e tandiske depi 4 è m toujou bay yon abitid pou timoun yo leve. M pral legliz, m di m pa pral legliz san manje non. Epi m gade mwen wè se yon moun ki vini avèk yon plim ki make Isha, pitit mwen an. Men l make l nan men. Epi m di konsa, mwen moun nan soti sou fas anlè, m plak m reveye, m di konsa kisa w ap fè la a? Li di konsa m make l, m make l nèt. M di o non de Jezi ou pa ka make pitit mwen an. M ale m pran yon dlo m lave mak li mete a, m retire lank lan. M di m efase l. Epi lè m di m efase l, li kanpe aleka, epi l ap gade m. M di m efase l nèt. Padon legliz, padon tout moun ki la yo. M di gade radòt w ap fè. M di w pa ka fè l anyen. M di m la, m frape pye sou li. Epi pandan m fin fè sa, e m wè se mwen menm ki di konsa, gade w wè sa w fè a? Pou malè w, ou fè l paske non m ekri nan pla men Bondye, pèsòn pa ka efase. Epi pandan m fin di sa, lè m reveye, m di, non m ekri nan pla men Bondye, pèsòn pa ka efase l. Non m ekri nan pla men Bondye, l ap veye sou mwen chak jou. Epi lè menm m reveye, m tou pran, m li yon som, epi m chante chante sa a, m di konsa, Satan, m pa pè, w pa ka ban m defi. Maten an m ap leve, m pral legliz byen bonè a pitit mwen. Men, lè m ap gade, m wè moun nan gen yon ti bebe kouche bò kote l, kòmsi se mwen, men m wè yon bibon. Li di m mèt wè bibon nan men w, timoun nan kouche bò kote w, m make nèt. Se lè m ap gade, sa k fè m di sa, paske madam Médard se kouzin mwen, nou se pitit de frè. Alò, rèv la m gen dwa fè l, se pou li m fè l. Li gen dwa pa pou mwen. Epi pandan mwen wè l la, m wè vant fè mal la, m tande yo di m li konn gen vant fè mal, m di m p ap tounen avè l non. M ap di l. Men m te gen pitit on ti frè m. Depi yè m pase kay manman m, yo gen pou y al Pòtoprens avè l. M di konsa, mesye, pou nou pran timoun nan nou vini avèk li isi, nou pa janm al legliz avè l. M di demen si Dye ve bonè nan 5 è a m tou rele l. M di fè twalèt li, met rad sou li, pote l ban mwen, mwen k ap penyen l, m pral legliz avè l anvan nou al Pòtoprens avè l. Efektivman, frè m nan kouri mennen l ban mwen, m fè yo mete l tou abiye epi mwen menm m penyen tèt li, m di m pral legliz avè l, yo pot bibwon pou mwen, m al legliz avè l, e sa k fè, menm lè mechan an gen riz, li konn tout sa l ap fè, men Bondye ap dekoupe l tout kote l pase. M pa t vle tounen avèk revelasyon, e sa k fè m vin di li. Amèn. Mèsi anpil. Nou prale, bon, li gentan egzakteman 30 an. E an nou li, on moun ap li pou nou an kreyòl, w ap tande sèlman mesaj la, epi sa m pral fè w ale. M ap preche mesaj la, menm si se pa jodi a. Men li preche deja nan asanble a maten an. Matthieu chapitre 23, verset 25 à 30. On moun ki gon Bib kreyòl, ale vit, ki konn li byen. Malè pou nou. Malè pou nou. Nou menm direktè lalwa ak Farizyen. Nou menm direktè lalwa, les scribes et les pharisiens. Bann ipokrit. Bann ipokrit. Nou netwaye tout deyò kote a, tout deyò plat la, Wi. netwaye. Men anndan yo plen ak bagay nou pran nan vòlò, nan fè visye. Avaris. Farizyen avèg, pwòp tèt. Pwòpte. Pwòpte anndan kote a, pwòpte anndan kote a ak anndan plat la anvan. Se lè sa a deyò a va pwòp tou. Si anndan an pa pwòp, deyò a pa ka pwòp. Menm lè w wè n abiye jan n abiye la, depi anndan nou gen moun ladan, nou pa pwòp. Amèn. Malè pou nou, wi. Nou menm direktè lalwa ak Farizyen, bann ipokrit. Wi. Nou sanble. Lè yo blanchi yon tonm, sa k ladan moun yo? Zosman. Kisa k ladan? Zosman. Deyò yo parèt pi bèl, anndan yo plen ak zosman mò ak tout kalite vye bagay pouri. Vèsè 28. Wi. Konsa tou, sou deyò nan je moun, nou sanble moun k ap mache dwat devan Bondye. Tout moun wè nou dwat. Men anndan kè nou, nou plen ipokrizi ak mechanste. Poutan nou lèd, men nou rayi moun, nou pa ka di moun bonjou, n ap make moun, n ap mawon pou nou pa di moun bonjou. Pa li. Malè pou nou! Wi. Nou menm direktè lalwa ak Farizyen, bann ipokrit! Mwen menm tou, dyak yo, nou tout ansanm. Gade, n ap bati bèl tonm pou pwofèt yo. Nou mete flè sou kavo moun ki te mache dwat devan Bondye yo. Wi. Epi n ap di, si nou te viv nan tan zansèt nou yo, nou pa t ap dakò ak yo lè yo t ap touye pwofèt yo. Pwofèt, ou mèt fini. Ou wè, ou wè, ou wè kòman y ap pale? Lè pwofèt yo fin mouri, y ap di si yo te nan tan pwofèt yo, yo pa t ap janm dakò a moun ki touye yo. Ki moun yo ye? On bann ipokrit. Bondye beni w wi. On bann ipo. Kòman li ye? Nou pa ale, nou voye moun al fè. Nou pa fè, nou ankouraje moun fè. Nou pa di, nou ankouraje moun k ap di. Anndan chaje zosman deseche, epi kisa deyò a menm, deyò a penti, pentire. Ou wè m fèmen bib la, m p ap dan. Di moun ki bò kote w la, ou mèt kraze tonm nan pou w refè l. Di l sa ankò. Di ou mèt kraze tonm nan pou w refè l. Paske anndan an pa bon. Anndan an pa. Chak dam misyonè ki la kraze tonm nan, refè l. Chak mesye marye ki la kraze tonm nan, refè l. Chak lidè ki la, an nou kraze tonm yo pou nou refè yo. Lapè Bondye avè w wi. Chak jèn fi ki la, an nou kraze tonm nan pou nou refè yo. Chak jèn gason ki la, an nou kraze tonm nan pou nou refè yo. Chak mizisyen ki la, an nou kraze tonm nan pou nou refè yo. Bondye mande nou kraze yo maten an. Yo pa vo a. Anyen. Se anndan Bondye bezwen. Li ka pèsòn moun vin met vye rad sou li la. Poutan se rad la moun wè, moun pa wè kretyen an. Bondye beni w. Amen. Bay esklav yo libè. Libète. Yo nan prizon lakay nou, an nou ba yo libète. Frè Paul avanse. Ou mèt kanpe nan mitan an la. Ou mèt kanpe la monchè. Mwen di w. Seyè si se vwa ki pale nan kè an, nou obeyi a sète vwa. Frè Paul nan men w. Li son enfatigab legliz la. O non de Jezi Kri Nazarèt. Si vye dyab bòdè vil yo genyen l nan ajennda l pou yo gaspiye l maten an pou pozisyon ke l pran pou ou, o non de Jezi, nou anchene tout dyab bò manman l, nou anchene tout dyab bò papa l, kèlkeswa kote vye twou a ye, se pou on dife pran ladan nan 6 desanm sa a, se pou dife boule l, rapyetè, kèlkeswa bagay yo konn fè nan twou kote fanmi sa a soti a, se pou dife pran l, rapyetè, boule l agoch, boule l adwat, boule l devan, boule l anlè, boule l anba, e dyab rasyal ki nan fanmi sa a p ap gen dwa sou lavi frè Paul, paske l pran pozisyon pou l sèvi w. Seyè yo goumen avè l deja. Yo batay avè l deja pou l ta disparèt. Men ou fè yon kout giton pou li. Maten an, o non de Jezi, se pou l chante Je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Frè Paul pa gen dwa fou. Espri sa anatèm, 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 espri sa anatèm. Au nom de Jésus. E la viktwa pou frè Paul. Menm lè l pa ta dwat devan Senyè, poutèt li foure pye nan legliz la, li toujou prèt pou l ouvè pòt. Li toujou prèt pou l fèmen pòt. Ladjak la se yon konn ale pi dèyè. M konnen w pa konn manje kou ay moun. Depi maten an, demon sa yo, o non de Jezi, m mete yo anba kòd. O non de Jezi, legliz la mete yo anba kòd. O non de Jezi, legliz la mete yo anba kòd. O non de Jezi, legliz la mete yo anba kòd. O non de Jezi, legliz la mete yo anba kòd. O non de Jezi, legliz la mete yo anba kòd. Se pou frè Pòl viv, pou l rakonte grandè w. Se ou k ban nou dwa sa a wi Senyè. Sa n mare sou tè a, li mare nan syèl la. Sa n delye sou tè a, li delye nan syèl la. Nou liye Baka, nou delye frè Pòl. Nou liye mal dyab rasyal, nou delye frè Pòl. Nou liye dyab rasyal, nou delye frè Pòl. E nou delye pitit a pitit li a. Nou delye pitit a pitit li a. Nou delye ti gason l, pitit a pitit li. Nou delye l, nou delye l, nou delye l, nou delye l, nou delye l. Yo pa anpil Senyè, gen kat. Alò chenn, pitit a pitit, se yonn nan yo. Men nou delye l maten an, nou lye baka, nou lye dyab rasyal, nou lye malfetè, nou lye lougawou, nou lye makanda. Se pou yo ranpòte laviktwa poutèt non ki sen. Atansyon! Sispann fè sakrifis a timoun yo.